konnen m t ap dòmi. Mwen t ap dòmi. An, ou konnen m t ap dòmi? Melissa, ban mwen sa k nan sachè sa. Achte m sot achte. Ban mwen sa k nan sachè a, Melissa. Woy, manmi, ban m wè se achte m sot achte. Melissa, ban mwen sa k nan sachè a. Lonje sachè a ban mwen. Mwen oblije deboure bagay yo. Melissa, lage fout souflèt ou la, lage sachè a ban mwen. Melissa, kòmsi ou vle di m ou sot pran kòb lan, se sa ou sot achte nan makèt lan? Manmi, e yo m t anvi manje, epi e yo m te gen bezwen. Kale m kòb lan. Manmi, bon, kòb mwen pou mwen m al pran nan. Melissa, kale m kòb lan, Melissa. Manmi, m pap ka ba ou non paske m gon bagay trè enpòtan m pral regle ansanm avè l. Montre m kòb lan, Melissa. Manmi, pou m montre w kòb lan, pou ki rezon la, manmi? Ah bon? Ou te gentan konn ki valè kòb yo voye pou mwen, m achte ladan, rès kòb mwen nan men m, manmi. Melissa, montre m kòb lan. Wè jodi an, si w gen malè, Melissa, ou pa kale m lajan sa a. Wè sa m depoze, pase m ap kraze l nan fon w. Paske mwen menm aksyon sa w ap mennen an, fò m konnen kisa w ap mennen. Se jodi an pou m wè kiyès ou ye, se pa syèk dat. Se pa syèk dat non, ou sòti la. Manmi, ou konnen gen liy, manmi. E konsa m t ap annik antre nan biwo moun yo m al pran kòb lan? M fè yon bann kanpe nan solèy lan wi. Ou wè kounye a, m pa fè w konfyans ditou. M pèdi konfyans nan ou menm. Tout bagay sa w pale anpil. Kot ti sa m sot achte la manmi, ou pa ka annik kite m pase m antre avè l lan. Poukisa w t ap veye m nan? Paske w konnen w fè yon bagay, pa vre? Poukisa w ap veye m? M pa veye w manmi, sof ke m panse w ap dòmi, m just pa vle fè bri, e pou sa m frape pòt la tou piti epi m pase. Ou wè ou menm, m p ap fè tansyon touye m pou ou non Melissa. M p ap vin mouri pou ou la 100 lè m poko rive non. Hein? Ou wè kanta ou menm, si se djòl ou pou m tòde, pou w fè yon bon timoun, m ap. Chak jou m ap pale avè w pou yon sèl bagay pou w fè m konfyans manmi. Hein? Kot sa w pa ka konprann nan la? Tout bagay sa w pale anpil men m panse m ap annik antre la, m manje ti sa m sot achte yo, epi m repoze m manmi. W oblije fè yon pale anpil pou sa? Melissa sòti depi tann dat ou sòti la. Manmi te gen liy, gen anpil moun wi manmi. Kounya pou Melissa ap rantre lap veyem ti pa chen ti pa chat hein. Kòmsi manmi si e te ou menm ki tal pran kòb la ou pa tap fè tout tan sa bon ou te ka menm fè plis toujou ou te ka menm fè plis toujou men men paske ou wèm piti yo just banm pase ki fè ou wèm antre. Epi tèlman gen moun manman tèlman gen moun lòt bò a. Kan gen wiz. A mwen menm Monique ou wè la, m konnen si se touye pou m touye w Melissa m ap touye w. M ap touye w wi. Enhen. Tèlman gen moun lòt bò sa. Pase fò kite sanwont. M leve m poko menm manje men m al pran yon pil liy kounya m vin a ti bagay yo pou w ta kite m al manje yo ou oblije kenbe m la pou w ap pale anpil. Daprè ou menm ou wè kounye a ou gen 18 ans ou panse se granmoun ou ye pa vre? Depi lè w fin rankontre ansanm avèk jenòm sa m tande yo rele Tiago an ka fè w vòlè lajan m kase kay mwen pote ba li an depi lè sa ou pa gen ou pa gen tanperaman timoun ankò ahan. Manmi kot sa m fè la ki fè m gentan pa timoun nan? Fèmen bouch ou! Men manmi èske w ka. Fèmen bouch ou m di w! Men ok m pap reponn ou kounya lè w ap pale avè m. Souke sou souke kò la. Men m pa souke kò m non manmi men ou ap pale se nòmal pou m reponn ou. Si w pale la m pa reponn ou w ap di m meprize w. Kounya m ap reponn ou w ap di m fèmen bouch mwen. Non. Sa pi rèd wi. Kounya m tou grangou m sot achte yon bagay m pa ka menm al manje l. Ou tou grangou? M pa t fè manje ba ou tou grangou an. M te di w m pa t ap manje l manmi. Èske m pa t fè manje ba ou? W ap vin pase m lòd, w ap vin pase m lwa. Se sèl Simon wi nou te genyen. E Simon ou te konn fè nou ap viv tankou sou, m pa konn tankou kisa ankò. Kounye a Simon vire do l l ale, hein? Ou wè, Melissa, se konnen w pa konnen kisa m ap fè wi Melissa. E konnen w pa konnen ki vi m ap mennen wi Melissa. Pou m wè si m a fè w sòti yon moun demen Melissa. Hay fout tonnè. Ou sòti pou fè m wont, pa vre? M fè w wont? Ou sòti pou fè m wont? Kot sa m fè la m fè w wont lan manmi? M fè w wont la toujou? Men w p ap fè m pa ka mache nan lari an non. Hein? Bon, okontrè, Ou p ap fè m pa ka mache nan lari an non, M tèlman pa renmen jan w ap pale avè m. Okontrè, m w ap plede fè wont wi, manmi. Ou fè m tankou yon timoun piti. Tout jounen w ap plede joure m, w ap plede rele sou mwen, manmi. Men kounya la ou fè m pi rèd ke yon timoun ki rete a yon moun. Yo fè yon kòb pou mwen, m al pran l, m achte bagay mwen pou m manje, ou oblije fè m chita la, menm manje m pa ka al manje. Ou sonje m te gon kòb la a. Simon te voye pou m t achte yon laptop pou ou. Manmi, dat bagay sa pase. Melissa, wè m pa vle frape w, Melissa. Èske w sonje ke Simon te voye yon kòb pou ou pou m t achte yon laptop pou ou? Ou sonje sa, wi? Wi, manmi. Sa k te pase? Ou sonje kòb la te disparèt anndan an? Mwen menm m ap pede mete chay sou timoun yo, m ap di se Maëva k vòlè kòb lan. Ou raple w se jis lè m al ka ougan an. Ougan fè m konnen se ou menm ki pran kòb lan. Wi, M ap pale, m ap pale. Epi w pa menm wont. Ou kanpe nan boul vizaj mwen. Ou di m, o wi, m te pran kòb la manman, m te bay Tiago. Men, ou sanwont anpil. Pou pèdi tèt ou poutèt yon jèn gason ki pa menm bezwen w, k ap fè w vòlè. Melissa, kòmsi pou w pa ta wont, yon bèl tifi tankou w, bèl timoun nwa, timoun de klas tankou w, mwen mete w nan gwo lekòl Melissa, M ap redi pou w, m ap fè tout sa k pa sa Melissa, m ap fè tout kalite vye bagay, hein, pou m wè si m a fè yon moun nan sosyete an demen si Dye ve. Epi kounye a pou w kite sanginè sa, 100 azil sa pou l fè w tounen yon ti vòlèz hein ou tèlman fè tenten Melissa m pa fè w konfyans nan kay lan kounye w pa ta santi w wont pou w ap mache nan lari an epi pou moun ki pi mal pase w ap lonje dwèt sou ou hein èske w pa konn santi w wont ou pa konn chita pou konsyans ou ap repwoche w Melissa hein. Si m te gen 2. M te gen 3. M ta di m ta abandone w, m ba w vag m fin avè w. M ta di w te mèt fè sa w vle. M ta panche sou lòt 2 yo. Men lè ke m ap gade m konnen se sèlman grenn ou menm m genyen. M oblije pran pou m fè tout bagay. M tolere w Melissa. Hein? Manmi m bezwen sesi. Manmi m bezwen sela. M pa gen pwoblèm. Pou m deraje, pou m frape tèt mwen, pou m pran lari an, m pa bezwen konnen kisa m pral fè, sèlman vòlè m p ap vòlè pou ou. Hein? Kounye a w sòti pou fè m wont. Ou al lekòl. Ou pa wè kiyès pou chwazi? Yon jèn gason ka fè w kase kay mwen pote ba li. Hein? Sa k pi di an menm, kounye a m ap aprann w al nan mari moun Melissa. Hein? Pwòp Alicia. M konnen w gen kòm zanmi m fè konfyans ansanm avè w n al nan krèy. Tonnè. A chak fwa m panse a bagay sa, Melissa gade m nan je m ap pale avè w. Ou genlè twazyèm Melissa? Melissa vire bouch ou ban mwen. Oh oh! Ah bon? Hey, lajan m nan pèdi vre. Uhmm. Lajan m nan pèdi. M ap oblije pa ka reponn youn nan sa w ap di yo paske chak fwa w pale m reponn, w ap di m pa reponn. M oblije pa reponn. Mwen menm sa m bezwen nan men w la ou poko janm ka di m li. Kisa l ye manmi? Melissa kot kòb la w sot pran? Bon manmi sa pou w fè kòb la? Tout kòb mwen w toujou vle pran yo manmi. M toujou vle, Melissa m vle wè kòb la. M prete Alicia l manmi. Ah! M prete Alicia l. Ah ah! Wi li te fè tout tan kanpe nan solèy la ansanm avè m wi, m pa gen lòt bagay m ta pral regle a kòb la. M achte sa yo epi m prete l rès lan. M pa t konnen w ta pral resi pran ti kòb sa. Premye fwa m pral resevwa yon ti kòb wi manmi. Premye fwa yon ti kòb vin sou non m wi. Ou te bezwen repran l ankò? Tout kòb mwen e pou w pran yo. Tonnè kraze m vyèj pete je m Melissa ou pa fout bay kòb la nan men Alicia. M tèlman kontan m gen 18 ans. Kòb la pa nan men Alicia. Manmi m prete Alicia kòb la. Pou m di w m prete Alicia kòb la. E sa m bay manmi m nan. M prete Alicia. M pral rele Alicia. Kòb la nan men Alicia? Pa vre? Ou di m kòb la nan men Alicia. M prete Alicia kòb la manmi. Kòman w fè prete Alicia kòb la? Paske l gen bezwen manmi. Li gen bezwen mande m prete l, m oblije prete l li. Kounye a sa pou te fè kòb lan la manmi, sa pou te fè l? Il faut que je m wè kòb la. Si yo voye yon kòb pou ou, ok kounye a ou gen 18 ans, ou ka resevwa lajan, ou ka fè tout bagay, gen bagay, m pa di ou pral fè tout bagay. Men gen bagay ke w ka fè, ok mwen aksepte ke pou kòb lan vini sou non w. Pou aprann manyen ti kòb ou tou, tout sa w bezwen se pa nan men m pou l pase. Paske gen yon lè m gen dwa pa kapab. Ou menm pou ka al fè yon seri de bagay. Enben manmi si w te gentan fè voye l sou non m se paske m te ka fè sa m vle avè l e kòb mwen l ye. M achte ti sa yo m prete Alicia rès lan. M pa fè Melissa ti kras konfyans kounye a. Jamè dans ma vie m pa fè Melissa ti kras konfyans. Men e sa k pi gwo pwoblèm nan, lè w pa fè m konfyans. Kot sa m di w la w gentan ap di w pa fè m konfyans. Imajine w, kiyès ankò w konnen m te ka prete kòb la si e pa Alicia. E sèl li m genyen kòm zanmi wi. Ou konn sa. Kisa m te ka fè avèk tout kòb sa? M te ka manje tout manmi? M te ka manje tout? Men pito m te di w kòb la pèdi lè sa w t ap kwè olye pou m te di w konsa m prete Alicia, l pa vre? Ki dwa w pou pran kòb la pou prete Alicia san ke m pa konnen? Ou pa mache sou kounye a, e pa mwen k ap dirije w? Kiyès ki kiyès k ap dirije? Men pou mwen kòb la ye manmi. Menm si l te pou ou. Menm lè l te pou ou. Manmi, eskize m, m pa t konnen, franchman m pa t konnen si kòb mwen te pou mwen, m pa te ka fè sa m vle ansanm avè l. Eskize m, sa p ap repwodui ankò. Gad kòman Melissa vin frekan. Melissa vin pèmèt. Kòb la vin nan men w se mwen ki gen dwa di w men sa pou fè wi. M te gentan di w, manmi, m te gentan di w m pral pran kòb la pou m ka achte sa m bezwen manje yo. Epi m pa t gen anyen m ta pral fè ansanm avèk rès lan epi Alicia mande m prete l, m oblije prete l li. M panse w ka konprann sa manmi. Se sa m santi m ta kraze nan fwon w la wi. Hey Fanatik yo! Nou wè kijan Melissa rizyèz? Melissa se Tiago wi l bay lajan an. Ou te wè? Ah ah! Melissa se Tiago a li Melissa bay lajan an. Ou wè l gentan di konsa oh se Alicia l bay lajan wi. Fanatik yo kisa nou di nan sa? Eske si m ta kraze bouch Melissa m pa gen rezon? Eske nou wè Melissa son bon timoun? Hein fanatik yo? Melissa, di fanatik yo eske w son rizèz tout bon nan reyalite? Paske w tèlman rizèz nan sèn yo, fanatik yo ta byen renmen konnen eske w son rizèz tout bon. Ala fanatik yo. M panse ke nan moman ke Melissa rive, nan volim rizèz Melissa rive a, on moun pa ta p janm ka rizèz konsa. Mezanmi. Non, m pa rizèz. M son bon timoun. M dirèk, mwen dwat. Ay fout. M veridik nan tout sa m ap di. Ah. M pa bay manti konsa konsa. Fanatik yo kidonk, nou wè Melissa pa yon rizèz vre. A vle di, Melissa nou wè la, lè Melissa gen ti lajan l, se sere l sere l di, l ta pral pran kòb li bay yon gason vre. A vle di se nan sèn yo Melissa pran ti lajan, l ap vòlè ti lajan kote ba Tiago. Men nan reyalite Melissa pa konsa. Si nou te kontan ti tèt videyo sa, M panse ke nap abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje ti tèt videyo an, like, mezanmi fanatik yo, poukisa nou pa vle abòne avèk chanèl lan, map pote bèl ti videyo pou nou, bèl ti bagay pou fè kè nou kontan, pou fè nou ri. Nou konn sak pi di an? Semèn kap vini la nou pral jwenn Dyaman Kache sezon 2 an nou tap mande a. Melissa, kisa wap di fanatik yo avan n ale? Oh oh, rete tann Dyaman Kache sezon 2 a paske m konnen nou enpasyan pou li. Nap pote l pou nou nan bon ti mamit. Ok fanatik yo, N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Pach!